Alò, dakò, si nou pèmèt mwen fè, alò, fè yon demann anplis avèk, bon, se paske mwen tande radyo a anpil. Ok. Paske nou te fè yon sansibilizasyon la a ki te mache, e de fèt te fèt pou plizyè moun. Mwen sonje te gen yon paran avèk pitit li yo te pran. Donk petèt yo te rive libere l. Donk m pa konnen si sa ka pase pou moun Kou dè Kont yo. Donk omwen, si yo ka sansibilize moun yo ka lage moun yo pou nou, paske moun yo pa gen mwayen. Yo pa gen mwayen ditou pou yo peye kòb sa yo mande yo. Ah wi, wi. Se yon sitiyasyon vrèman konplike. Ou t ap ajoute? Wi, e sa m t ap di, silvouplè pou nou relache manmi m pou nou. Depi yè m pa byen, m pa ka manje paske m ap panse a manmi m, m pa konn si l manje, m pa konn sa y ap fè l. M ap mande nou silvouplè, si n ap tande m silvouplè pou nou relache manmi m pou nou, se li ki tout mwen mezanmi. Fò n di sitiyasyon sa rive nan yon moman kote ke mesye yo ta pral bare rantre blòk Sent Bènadèt lan, epi mesye nèg ak zam yo desann, yo fè yo kouri anba kout zam, e al fè sikilasyon yo menm. Yo menm menm menm, y ale, epi yo livre popilasyon a la bouche. E mesye yo fè yon bon nonb de tan, zanmi oditè, se pa 5 minit, se pa 10 minit, nèg yo fè prèske fè mwen dinè de tan, y ap fè sikilasyon, y ap fouye moun, epi yo antre a moun lide yo di yo. Donk, polisye pa janm pot tèt yo tounen ankò. Se yon sitiyasyon vrèman tèrib, vrèman konplike. E pandan 2 zè, selon sa m pale avèk yon responsab ki di se pandan 2 zè tan nèg yo se fouye moun k ap pase pou èske w gen zam, epi polisye ki te la, yo kouri. Yo kouri. Bon, antouka, mesye yo tande kri ti pitit lan ki mande pou libere manman l. E anplwaye a ki li menm di lòt zanmi an tou pa gen mwayen. Menm jan a tout moun yo kidnape yo paske, antouka, chèk travay la, manman an te gentan pran eskont sou li. Eskont sou li, donk 12 mil goud. Donk lè w mande moun sa 200 mil dola, se sa? 200 mil dola ameriken, 3 milyon goud. Men. Sitiyasyon vrèman. Antouka, lè n ap raple non yo ankò, se Normalis Paul epi Mimose Benoît. Donk, yo toujou nan men moun yo. Alò, yon ti presizyon avan n fini, ap gen yon konferans de près ke anplwaye yo anonse nan Kou dè Kont maten a 10 zè nan maten. Donk, nou pratikman envite Radyo Karayib. Anplis, e n ap petèt gen anpil lòt jounalis oubyen lòt medya k ap tande nan moman an la, donk nou tou envite yo nan konferans de près sa maten an a 10 zè nan Kou dè Kont. Mèsi mesye. Pa konnen si nou gen de bagay pou ajoute. Mèsi, mèsi bokou. Wi, bon, mesaj la pase. M espere y ap fè swivi avèk sa pou nou, pou yo lage, libere anplwaye yo, paske vrèman, yo pa gen anyen. Dakò. Mèsi anpil. E nan sous ki ap kominike avèk nou la, yo di n ke Mimoz peye inivèsite pou yon ti sè l ki fini lekòl e ki apèn fini inivèsite ak ti chèk sa a. Se lè moun voye l al achte, donk, wi, se lè moun voye l al achte l, donk li fè yon 25 goud, wè. Wi. Donk, gen yon ti sè l ki la. Oh, ok, wi, wi, m te wè sa. Antouka, pitit lan pale pou sè a. Donk, mesye yo. Bon, kòm mesye yo rive nan yon kafou, yo pa vle mande yon sipò entènasyonal, otorite yo pa vle mande yon sipò entènasyonal. Non, m gen enpresyon y ap fè sanwont toujou, kankou yo kapab. Yo pa mande yon sipò entènasyonal. Kòm se bare yo ka bare yo. Nan kesyonman n ap poze tèt nou, devan sitiyasyon sa a, kote menm lapolis pa ka fè fas avèk mesye yo, yo gen pi gwo zam pase yo, kominote entènasyonal lan, ki di yo se zanmi peyi Dayiti, m ta renmen konnen ke Eske y ap kwaze bwa yo gade Ayiti ap detripe nan eta sa anba zye yo, vwazen nou la, Florid, Lèzetazini, la plus grande puissance planétaire du monde, kisa n ap tann ankò? Ou di mwens, eske sa k ap fèt la la a, li nan enterè nou? Eske se yon peyi nou bezwen detwi nèt? Gen avantaj ke nou bezwen pran ladann, fòk nou detwi tout moun nèt? Donk se grann kesyon. Se kesyon sa a, anpil moun ap poze tèt yo. Ap poze tèt yo. Donk, mèsi bokou. N ap kontinye fè apèl lan. Petèt te ka touche, rive nan kè pou libere Mimoz, ki deja ap touche 12 mil pòv goud e k pa menm rive jwenn li paske l te gentan pran eskont sou kòb travay li. 10 janvye 2020, depo a boule. A fèb mwayen, mwen refè l, m pa t prete kòb. Men pou m met machandiz ladan l, mwen pran ponya, mwen prete. Lendi a 8 è di maten, pandan m ap met rad sou mwen pou m desann, yo rele m, yo di m depo a boule. Mezanmi, m pa bezwen di yon moun, nan 1 an, 3 mwa, 7 jou, se mèb m ap vann. M vann chanm, salon, salamanje. Tout boule. Dèyè penitansye an? Wi. Ah wi, ah wi. Ah, se depo nou yo ki boule anba? Wi, wi, depo nou. Ki vle di, mwen menm maten an m pase la pou manman, papa. Ou konn Roosevelt? Wi, m konn Roosevelt, wi. Mesye Roosevelt. Se moun mwen, wi. Depo, depo dife a. Wi, wi, nan ri Channmas, mwen m nan ri di Sant. Ah, ok, ou nan ri di Sant la. Wi, dèyè do tribinal la. Rezon ki fè m pase la maten an, yon moun k ap tande yon biznismann depo l boule 10 janvye 2020, 19 avril 2021, li reboule ankò nan 1 an, 3 mwa, 7 jou. M pa bezwen di anyen, nou gentan konn tout bagay. Manman, papa, pitit k ap tande m, silvouplè, yon sèl bagay m ta renmen nou fè pou mwen. Ede m jwenn yon kay pou m refè biznis la, paske m pa gen anyen nan men m ditou, ditou pou m viv. Menm pou m vin la a, se kado yo fè m kado kòb machin pou m vini. Depi lendi, chak maten m desann anba m al devan depo a, se kriye m ap kriye, m ap gade sann komès yo k atè a. Tanpri, papa bon kè, manman bon kè, panse avèk nou, silvouplè. E kisa yo ba nou kòm esplikasyon sou dife sa a? Yo pa di anyen. Ane pase depo a boule, tout riyèl la boule, yo di se dife. E pa janm vre. Lè ponpye vini, premye kamyon k vini an vini san dlo. Ensi ke avanyè, premye kamyon k vini ankò, li vini san dlo. Tout bagay boule nèt, menm gen foto a nan menm la. Anyen pa sove. Wi, m te wè win yo, men Dieuseul, kouman w konprann sa? La a, bò Penitansye Nasyonal, moun yo se vwazen a Penitansye Nasyonal, depo sa yo ap pran dife pou yo boule vrèman, ke ponpye pa fè, pa rive etenn yo. Sa se. Bon. Se enkwayab sa. Se pa kwayab ditou. Kilè sa pase? Lendi maten a 8 è. Gran jounen wi. E pa nan nwit non. E pa nan nwit dife a pran non. Lendi maten wi. Mwen wè flanm k ap lè n sot deyò a, n ap di sa k ap pase, sa se m ap kesyone m di kòm konn gen anpil fatra anba kapab fatra. E depo moun yo k ap boule a 8 è lan wi. Ki sa se yo boule ponpye pa rive etenn dife a non. Ah wi. Ebyen dakò. Ebyen madam, se yon nimewo telefòn wi pou kite. Wi. Se yon nimewo telefòn pou kite, petèt ou ka gen yon pwòch ou a lechèl entènasyonal k ap gade w, k ap tande w e ki konnen nan ki tray ou ye, ki ta vle ede w. Kite yon nimewo telefòn epi jwe avèk pridans. Wi, mèsi. Pran prekosyon, paske gen moun k ap chèche ogmante, mete, rezoud pwoblèm li sou tray pa lòt moun. Donk pa deplase al kote moun, menm lè yo ta di w sa. 48 84 51 87. 48 84. 51 87. Ah, dakò. Ok. Bon, madam sa li menm, se pa machandiz li k boule, se bandi k pran machandiz li, e depi lè a li nan lari tou. Donk bandi pran machandiz li, yo pran machandiz tou. Li vini la, li vini sou boulva, li vle pale a peyi a, pale a Avanse, madam. Madam, donk, avanse plis de mikwo a. Fò Sa k soulve l pou li, pase? BRR. Soulve l pou li. Wi. Bonjou Radio Caraïbes, bonjou Bob C, bonjou Pierre Renel, bonjou Galvès, bonjou tout oditè, oditris Radio Caraïbes. Mwen se yon manman mizè k ap chèche lavi nan lari an, men m te konn fè malpas. Kounye a lè nou rive nan Papay, bandi yo fè machin nan rantre, kounye a la. Men chans pou nou, yo pa gentan ba nou kou, yo fè nou desann, yo di nou. Ah, nou se te moun ki t ap sot Sendomeng yo? Non, nou renmen malpas, nou sòti, nou sot malpas, wi, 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 Nou sot achte, kounye a, yo fè, lè pandan machin nan kòmanse avanse, yo fè nou desann, yo ale a machandiz yo. Nou fè nenpòt 8 vwayaj, kounye a e presyon y ap ba nou, nou pa ale ankò. Mwen menm, m se yon manman. Pitit mwen yo, m gen yon manman 3 pitit, papa yo mouri nan 12 janvye. Mwen menm m kòmanse goumen, m gen youn ki pa te, ki te malad, ki pa t al lekòl, kounye a m gen 2 an filo, youn an nevyèm. Kounye a la m pa gen anyen, men m te gentan gen anpil chans, m prèske fin peye lekòl la, men m rete 3000 dola pou youn nan elèv yo, kounye a m pa gen ni pou m monte, ni pou m desann. Kounye a timoun yo di manman pa vini, y ap bay nimewo sou lèzonn, pa ale, tout moun ap tande w. M di a kite m ale. Ki jan de machandiz nou te genyen? Tankou machandiz, m gen ze, mòp, bale, Alò, se pa grenn ze sa yo y ap lage nan kò sa e prèt yo. Wi. Ze sa yo pa egziste, pa prèske pa la. Non, yo pa la depi yo fè. Ze maten, ze midi. Apre sa, nou gen ti salami. Wi, vesi salami, sòs yo tranpe vyann, bagay chanpou, e sa. Sa yo pa byen met espwa sou yo paske yo gon kolòn, yo gon kolòn moun nan men yo la. Yo bwè malta mwen. E pa prèt yo k bwè malta, e ou k ba yo ti malta, e w ap vini yo bwè malta. Donk, e ti ze, salami, e donk nou te gen ti ji tou, ti ji nan kenn yo. E, donk, e bagay sa yo ap di k pral fini, yo p ap reyachte ankò a. Yo di bagay yo pral fini, yo pa pral nan reyachte. Donk, yo te bay yon iltimatòm, Guerrier. Yo te bay yon iltimatòm a Lafrans. E wè se te yon 24 è tan, paske yo di pa gen anyen ankò. Donk. Gen yon pitit mesye anba, premye pitit mwen avè l, li te vle pou l di 2 mo tou. Men menm bagay yo, menm istwa. E menm istwa, e menm. Enben, ann pèmèt timoun nan fini non li menm. Madam, ou te vle lanse yon mesaj? Sa w te vle di rapidman? Wi, mesaj m te vle lanse, silvouplè. Avanse non, pou devan mikwo a. Mesaj mwen vle lanse, silvouplè, tankou rès kòb mwen rete pou m bay nan lekòl la, si gon moun ki gen bòn volonte, ki ka ede m silvouplè, m pa konnen kòm, bon m se yon moun kounye a lè timoun yo pral lekòl e kòman sere m ye paske m pa gen anyen pou m bay. Mari w te nan menm biznis lan avan? Non, mari m pa la non, li mouri. Oh, li mouri. Ebyen, w ap oblije kite nimewo telefòn nan e ou prale pran ki estrateji w ap aplike pou w pa pran nan move kou. Ou konprann? Lè moun ap di w deplase, gen yon bagay y ap. Nimewo telefòn nan, m pa t vle bay li o piblik paske. Ebyen, oke, oke, pa gen pwoblèm. E Pierre ap pran l. Ok, di kouraj, madanm. Wi, nou fini avèk ka sa a. Men sa se dam ki t ap, ki gen san nan machin nan. Wi, te gen san pou avanse non, chè madam. Bonjou mesye Bob-C, bonjou mesye Pierre Renel, mesye Guerrier, de 3 moun sa yo mwen renmen yo anpil. Lè y ap fè nouvèl la, mesye Guerrier ap ri, nou toujou tande lè y ap fè ti. M gon pitit menm li rele m menm madan Bob-C, paske depi 3 zè radyo ap fè bri nan tèt li, l a di nou pa ka dòmi. Se sa. M gen anpil tan m ap mache nan radyo a la, m pa janm pase pou al fè operasyon sa. M al Mibalè, yo voye m tounen, m ale Gran Gwav, yo voye m tounen. Premye se te Sen Franswa Disal mwen te ye. Kounye a la, m te vin la, m te pale avèk yon jounalis ki rele Lovens, Lovens. Lovensky? Wi. Mwen ta vanse plis. Kounye a la, li ban m randevou chak jou m vini la, m pa janm pase. Chak jou m vini la, m pa janm pase. Kounye a la, l te di m bay yon nimewo, m te bay nimewo a. Men chak lè m vini la, m pa janm pase. Lè m wè m ap soufri, m ap bay san twòp, kounye a la, m ale Fondèblan. Chans pou mwen, lè m rive Fondèblan, m pase, yo ban m papye, m al dèyè san. Nan lopital Sen Bonifas? Wi, m al dèyè san. Kounye a, depi yè, san an fin di nan men mwen, m pa ka pote san ale, yo kidnape chofè a. Kounye a, lopital la vin an grèv, kounye a la. Men m ap bay san anpil, m gen anpil doulè. M ap mande kidnapè yo, silvouplè, fè nou chans, lage chofè a pou lopital la ka opere nou. Lè fini men sa m te gen avè mesye Lovency yè m pa konnen tèlman gen blofè deyò a yo di m rele m pase nan radyo a pou m reklame. Ok. San nan men w la, donk lopital la pa. Pale nan mikwo a madam. Wi. M pa vle mache avè san nan men m. Kounye a nimewo sa ki te rele m yè, li di m pase nan radyo a pou m reklame chèk sa se Lovency a. Se avè l m te, depi lè te gen premye jounen 3 jou dèy la. Ok. Chak jou m y ap rele m di m pase lè m vini m pa janm pase. M pa janm pase nan radyo a. Ok. Ebyen dakò nou pral verifye pou ou si nimewo sa. Vrèman gen komisyon pou ou? Dakò. Ebyen dakò, mèsi, mèsi anpil madam. Wi. Tankou ka sa. Wi, nou mèt ale. Ou mèt ale. Wi, genyen sitwayen sa, Saintil Bertrand, yo kidnape. Misye yo te mande 3 milyon dola. Kounye a yo rete a 1 milyon dola. E yo pa vle negosye. Jou ap mache. 1 milyon dola pou libere sitwayen an k ap travay nan yon materyo konstriksyon. Bon dola lan? Wi, bon dola wi. Li se dyak nan yon legliz Communauté du Christ Carrefour. Sa 1 milyon dola. Donk, si mesye yo gon pwoblèm, ke al chèche moun ki mete yo nan pwoblèm nan. Men m pa kwè se yon sitwayen k ap travay nan yon materyo konstriksyon. ke w pral fè peye 1 milyon dola. Ah wi. Se pa posib. Forme de perfidie sa, l ap, ou konn kisa l pral fè sou sosyete an? Li pral fè ke pou tout moun ap reve yon gwo kantite lajan. Menm si w pa wè kote w pral fè l, paske ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen fanmi, ou pa konn ki lè yo pral rele w. Donk vwala, men nan kisa sosyete a vin tonbe jounen jodi an. Epi li diminye, li diminye moun de byen tou. Moun de byen, moun onèt nan sosyete a, w vin santi w diminye, depi w pa gen yon paran ki ka kotize kantite lajan sa a pou ou si w ta pran nan yon zatrap, ou vin sanble ou vin sanble w pa moun. Ou pa moun. Vin sanble w pa moun. Wi. Bon, nou pale avèk. Talè moun pral fè djòlè tou, fè konnen ke yo te pran fanmi m, fanmi m yo te, yo pa t kite nou mouri, menm si yo pran fanmi pa w, e mouri l ap mouri, paske. Ou èske w konprann nan? Ou wè fòm de pèfidi yo vin lage yon sosyete mèt la. Yo banalize lekòl, yo banalize lakonpetans, yo banalize edikasyon, yo banalize yon moun ki avèk onètete, ki li menm rive bat tout karyè l anndan yon pwofesyon, sa vin banalize, men èske w gen yon moun ou, si yo pran w ki ka bay 100 000 dola ameriken, nan fanmi pa m m ap jwenn moun ki ka bay 100 000 pou mwen pou libere m? Men nan kisa yon sosyete vin tonbe? Donk spiral sa a se yon bagay pou n evite pou n pa tonbe ladan l jan nou prale la. E pi n ap di nèg yo mesye yo donk si yo kontinye konsa pitit yo ka viktim de sa paske sosyete an la jan l prale wi wi paske lè w imajine pa egzanp yon nèg ki gen m pa konnen 30 an kounye a la w ap fè kidnaping w ap bay pitit ou manje wè men pitit pa l si peyi an rete jan l ye a la. Gon lòt gwoup ki pral vini ki pral kidnape pitit pa w lan tou. Paske w pa kite ankenn posiblite la a pou gen envestisman k fèt. Ou pa kite ankenn mwayen pou peyi a fonksyone. Wè, w ap fè kòb, fè kòb, men w ap mouri. E lè w mouri pitit ou, e lòt e pitit pitit ou. Y ap viktim menm bagay lan. Donk fò nèg yo rive yon kote pou yo di bon, ase. Non men, fè kòb lan se youn. Fò kanpe sou sa. O, yo ka rive nan yon moman yo gen sak kòb lan y ap fè videyo bò kote yo pa jwenn anyen pou y achte avè l. Paske kounye a peyizan pa pa gen ankenn moun nan jaden k asepte pou madanm li pran yon sak chabon vin nan Kwabosal avè l. Pa gen ankenn peyizan k dakò pou madanm li pran chou, pran berejèn pou vin Pòtoprens. Lè l konnen se anba kout bal l ap vini, yo ka pran l nan arimay kidnaping. Nan vil pwovens yo Guerrier, pifò makèt yo sanse vid. Sanse vid. Paske m pase, m pase nan kafou Mèje an. Paske m ap, m ap veye yon kote pou m kanpe. Kanpe pou m achte yon lèt bebe. Chak kote m desann machin nan, m kanpe m ale, yon vwa di m remonte ankò, m remonte. Li kote m plizoumwen rive nan koub la gen yon ti makèt. Makèt la vid, lè m mande moun yo, yo di, kiyès, pa gen okenn chofè ki vle travèse Matisan pou vin pran machandiz pou yo. Lèt fini, tout lèt espesyal yo te konn pran yo, tout lèt sa yo fini, etajè yo vid. Etajè yo vid. Men si bagay la pral rete konsa, èske w ap gen kòb la nan men? Se vre n ap mande moun kòb, n ap fè kòb, men menm nou menm, nou p ap prèske jwenn anyen pou nou achte avèk kòb ki nan men nou. Ok. Bon, nou pale avèk Mèt Esaïe Fils ki vle lanse yon kri tou pou notè Alex Demosthène yo kidnape yè. Mèt, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou bonjou Pierre Renel. Donk se yon plezi maten an pou nou plase nou sa nan kad anlèvman Mèt Alex Demosthène. M pa tande w twò byen. Yè, pandan Mèt Alex fin travay, devan etid lan, li t al chèche madanm ni, mesye yo anleve l. E depi yè, nou pa gen nouvèl Mèt Alex. E fanmi an konplètman dan lapèn. Donk maten an nou mande yon gras avèk ravisè yo. Menm jan yo met fanmi an nan lapèn maten an, nou konnen jodi an tou yo ka met fanmi sa an jwa. Nou mande yo libere Mèt Alex pou nou paske Mèt Alex pa gen mwayen. Donk fò nèg yo ap fè efò, gen pakèt timoun pou okipe. Donk maten an nou mande gras sa a avèk ravisè yo pou Mèt Alex rejwenn fanmi l. Mèsi bokou. Voilà. Mèsi anpil. Donk, notè sa ke ki nan men ravisè yo. Enben, nou fini madam, ou kapab ale, ou kapab ale tou. Ann ale, demwazèl. Poukisa ou pase la? Bonjou. Pran swen bebe a, pran swen bebe a, dakò? Rezon ki fè m vin la jodi an, se paske mwen gen papa m ki te malad depi an oktòb 2020. Jounen jodi an la rive mouri. Se nou 3 pitit li genyen e mwen ki pi gran. Se li menm ki te konn peye lekòl pou mwen. Kounye a depi lè l malad la m vin pa ka al lekòl. Avèk 2 lòt pi piti timoun. Mèt di w tout sa k te genyen fanmi an te genyen tout pase nan maladi. Jounen jodi an la rive mouri. Li gen 10 jou nan mòg. Mòg lan wè nou pa gen kòb, Li ba nou 15 jou, jodi an fè l 10 jou. Kòm chak jou m konn ap fè nouvèl lan, m konn tande jan nou konn ap ede moun, m jis vin la, si nou ka ede m, nou a ede m. Li gen konbyen jou li gen nan mòg? 10 jou. 10 jou. E, donk sa vle di ou pa gen, fanmi an pa gen mwayen pou fè antèman? Fanmi an pa gen mwayen. Pitit li ou ye? Wi. Bon, e sa n ka fè se pèmèt ke w kite yon nimewo telefòn pandan w ap pridan pou moun k ap rele w, paske gen de moun ki rele w se telefòn nan l ap bezwen pran nan men w, di w vin kote li poutan se pa vre. Donk, kite yon nimewo telefòn si genyen de moun ki vle ede pou w kapab antere papa w, donk yo kapab rele w sou nimewo an. Wi, 31. Kernel, prete m plim an w pran. Wi, 31. 25, 43, 87. 43, 87. 7. Dakò. Mèsi anpil. Wi. Dakò. Yon gwoup òganizasyon, toutalè. Sa l gen li menm? Madanm ou lopital, e ou te kite lopital la, sa k pase? Depi vandredi. A, mete bouch ou nan mikwo a. Depi vandredi ke yo ban m egzè a, vwala ke tout moute desann m ap fè pou mwayen, m gen difikilte, m pa kapab jwenn mwayen, e jou lopital la se 300 dola e l ap moute sou mwen toujou. Bon, maten an la, yo fè m konnen m pase, m pase avèk 4800 dola, m poko janm ka jwenn mwayen an toujou. Yè, m sot la, m fè tout moute desann epi m pa ka jwenn toujou. Donk sa fè madanm ou konbyen jou lopital la? Depi vandredi yo ba l egzè a, jodi a jedi. M kwè demen se ap fè l 8 jou, men yo di m jodi a la fò m gade kòman m te kapab jwenn mwayen an pou m retire l. E kisa l genyen? Li te fè sezaryèn. E menm mwayen sezaryèn nan, m pa fin jwenn tout, m bay mwatye ladan l. Epi m pa ka fè, epi jou lopital yo ap moute sou mwen toujou. Nan ki lopital li ye? Bon, e pou pwoteksyon, èske m ka site non? Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Men mentnan, e sa ki rete la, se yon nimewo telefòn, men m ta renmen ou ban m wè papye, paske lè nou pale, lè nou fin pale, menm si e nou pa ka bay lopital la, non lopital la, men m ta renmen wè papye admisyon lopital la. Mwen te voye papye a bay mesye Bob C e m te voye l ba w osi. Bon m. Ok, bay yon nimewo telefòn koulye a, e si gon moun ki kap ede w, ki ta kapab ede w, yo kap jwenn ou sou nimewo telefòn. E 37 15 72 62. Reprann li non. 37 15 72 62. Dakò. Mèsi anpil. Yon gwoup. Èske, èske nou vin kòmsi m pa ka konprann? Paske sa m di w la se yon bagay ki enpòtan. Ilisit, tranzaksyon ilisit lan, li pa sèlman, depi yo di moun nan, moun nan nan trafik ilisit, yo wè se kokayin. Se pa sèlman kokayin. Depi w nan trafik imen, Guerrier, trafik imen, depi w nan trafik ògàn, depi w nan kidnaping, depi w nan yon biznis kote w ap egzije pou yo peye w dola ameriken yon bagay ilisit, Etazini enterese o premye chèf. E yo tande, tout anbasad amerikèn ap tande jounal lan. Lòt peyi ap esplike yo, gen moun yo yo kidnape, yo pote plent, yo konn sa. Epi nou wè tout moun rete jèbèdè, mwen m resi pa ka konprann konpòtman Etazini nan sa k ap pase ann Ayiti jodi a, m resi pa ka konprann. Se vre yo pa t twò zo pye nan lajan Petwo Karibe an, e se youn nan woulib mesye Petwo Karibe yo pran ki fè w wè yo pa gen twòp enkyetid, paske nou konnen konpòtman Lèzetazini avèk le Venezuela. Malgre sa, malgre sa se te tranzaksyon ki fèt an dola ameriken, yo sipoze enterese ak li. Men nan kesyon kidnaping nan, kwaze, operasyon kwaze bwa sa a, konpòtman, konpòtman Etazini nan dosye an, vrèman anbasad amerikèn, m pa konprann. M vrèman pa konprann.